Chéri? Ah, dat ou kite m nan chanm nan poko la. Chéri, kijan w ye? M byen, wi. Kijan w ye? M anfòm. Ou kite m pou kò m cheri anndan, se nan telefòn ou ye depi maten, bebe. Non cheri, ou konnen yon bagay m ap regle la. M ap regle yon cheri, wi, m ap kite pou kò cheri. Fò w kite m pou kò m. Sa w t ap fè andedan cheri, ou met san m pa t konnen. Non, ou konnen m t ap gad yon seri foto, tout sa yo. M la, ou konnen m p ap twonpe w, ou konnen menaj mwen. Ou si ou p ap twonpe m? Non cheri, ou konnen, ki fanm ki ka rive nan vi w? Pa gen fanm ki ka rive nan vi w non cheri. M tande cheri. Apa de sa, ou manje ou pa ti bagay pou la? Talè a m sot kwit yon bagay la wi, m manje, pa vle di m manje cheri. M manje wi. Fò m manje, m wè w toujou bèl cheri. Mèsi cheri, ou konnen se pou ou. Non, non. Ebyen cheri, pa ti tan m pral. M pral achte, m pral chache yon bagay deyò a la, m ap vini tousuit. Pa kite m pou kò m pou vini wi. Non cheri, ou konnen m pa ka kite w pou kò w. Ebyen ok. Dakò. M ap tann ou wi. Yeah. Dakò. Ah. Boy, ki mirak jodi a ou vin chita la? Ki mirak? Ah monchè, jodi a m pa konnen menn, m pa konnen. M al lakay tèl vwazinaj sa, m gade pòt yo fèmen. M al lòt bò, pòt sa fèmen. Tout kote nèt m ale pòt yo fèmen. Ou pa kite mès sa toujou menn? Kòman? Ki mès? Ah monchè, èske m p ap mache lakay moun menn? Kot, e, si m pa mache lakay moun, jan m ap fè manje? Ba se lakay moun m ale, lè m ale, m al ba yo ti pawòl, ti sa m tande sou yo. E sa k ban m manje chak jou wi frè. Ou pa santi w mare menn? Santi m mare, bon m pi alèz pase w. Pitit, ou pa janm pase vin wè m konsa mezanmi. Mezanmi pitit mwen la wi madanm. Oh, m pa konprann sa k ap pase menm. Sa gen, sa w vin bèl konsa. Mezanmi gade madanm. Pitit ou konnen m gon mennaj. Ou gen nèg wi? Wi m gon mennaj cheri. Mwen ke m konnen pa yon sèl ou genyen an. Ah ou konnen bagay yo e konsa pitit bagay yo se bwas. Mèsi kòkòt. Oh, sa w te di mwen la madanm? M pa pot anyen pou ou non cheri, yon sirèt li pote ban mwen ban mwen. Men cheri, paske m pa gen anyen m a gentan pote yon gwo bagay pou ou, bagay yo poko tonbe pitit. Eben sa m konnen menm pitit, e ou poko pral la menm madanm, ou bèl, ou bèl konsa. Menm jan avè m ou ye son limenna pitit yon bèl fanm ou ye, si m ka lage w konsa. Oh, fò w pa lage m konsa pitit, kote w pral la menm madanm? Monchè, m pral chanje m, apre sa, m al regle yon bagay. E sa m konnen? Depi bagay yo tonbe, fò m jwenn ou pou nou pale de biznis, pou nou pale lòt bagay, ou konnen nou pa ka ret konsa jan lavi a ye la, fò nou brase, fò nou fè biznis paske. Ebyen madanm fò n pale wi pitit. Fò nou pale paske bagay yo pa ka ret konsa cheri. Ebyen ok. Dakò. Wè lè m al wè yo genlè m konn pase, m pase nan yon kay yo ban m 100 goud, m pase yon lòt kote yo ban m 100 goud, nan yon jounen m konn soti a 1000 goud wi. Kounye a tou kenbe sa kòm yon biznis. Alò ou menm k al met ti jou travay w ap fè ti 700 goud, ti 600 goud, m fè plis kòb pase w. Fòk travay vre. Lavi a e sa pou genyen, sa. E sa pou gen pou viv, sa menm. M ap fè pou yo pa fè m wont menm. Sa ki bay wont la menm? Wont lan se yon chwa, e ou k vle wont wi. Wont lan se yon chwa. Men ou pa santi w gen de wont yon moun fè w tou, ou oblije bay wi. Ah, monchè. Men non, se yon chwa, trankil. Pitit ou p ap ka rete paske m gen randevou avèk yon nèg la, fò m ale cho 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 pou m ka chanje pou m ka E sa, mwen menm jan w pè pran sa la. Ah, pitit m ale paske m pa vle pèdi randevou a paske nèg la ap ret tann mwen. Fò nou pale wi madanm. Ok kòkòt. M ap pale, dakò, men m ale sou madanm. Dakò cheri, ok. Ok. Mezanmi, gad kòman fanm nan vin bèl, li vin dwòl, li vin bèl. Konsa tou chaje nèg. Mwen menm, mwen te konsa. Oh, twò bèl, twò bèl. Mezanmi. Oh, mesye, sa k gen la? Grenn, tout moun, sa k pase bòbò? M la wi. Ah, Pa gen kontwòl. M pa janm tande w menm non men. Kraze baz monchè, pa gen kontwòl la. Ah, m la men, m la papa, m pa janm tande w menm. Ou konnen m pa desann, m pa gen tan men. Pa gen tan, w ap jwe chò deyò. Ah, ou konnen. Yo la men, ou konnen madanm mwen men. Yo, kòman madanm ou ye men? Oh. Jan fè sou moun konsa men. Kote w konn madanm mwen men? Ki kote w konn madanm mwen? Yo, ou genlè bliye men. Ki bliye? Mwen konnen tou men. Sa n gen la? Ou pa sonje misye konn lè m ap voye m al achte bagay pou li misye. Ou twò sou moun men, ou twò sou moun. Misye sou moun, misye sou moun. Nou te alèz, nou te alèz. M pa rekonèt misye monchè, men misye pa ka mande ki kote l konn madanm mwen men. Madanm mwen men, ki kote w konn madanm mwen men. Yo ou twò sou moun la, se sa fò w kite l men. Ayisyen konsa l ye men, toujou ap antre nan afè moun men. Yo, fò w kite ba. M pa gen anyen a misye non men. Yo, pa pale de madanm mwen, ki kote w konn madanm mwen men. Madanm mwen pa janm konn moun non men. M pa, non, non, m pa fè tripotay. Non, ou mèt kwè m pa fè tripotay. Menm si m ap fè tripotay sou tout moun, m poko janm fè tripotay sou misye non. Non, non, yo, yo, ah, m te vin kote w la men, genlè misye sou moun, yo, la se pou mwen pou kite l, li pa kote pou fè bagay sa men. Yo, m ale bon, men n ap pale yon lòt lè men. Piti sa men, yo, misye sou moun men. M pral pale a misye men. Non, sou moun sa fò w kite l. Yo, n ap pale, n ap pale. N ap pale men. Yo, m pa gen anyen a misye non men. Yo men, mwen, m pa pase men, m sezi men, m pa gen anyen a misye non frè. Depi lontan m konnen w gen ti mès sa yo. Non, menm si m rekonèt m se yon nèg ki tripotay vre, men m pa fè tripotay sou misye non. Ah, pito fè sa, m konnen w p ap janm ban m verite a men. Ah, m ba w verite men. Yo, m prale papa, m p ap rete twòp pou konnen m gen travay, m gen bagay etid mwen pou rete pou wè. M pa gen tan konnen papa. Oh, w ale tou men. M prale tou. Se son konplo. Pa konplo papa. M prale papa. Mezanmi dat m ap tann li la l pa janm parèt, m ap tann li vini. M ap bwose pou m tann li. M la, kòman nou ye? M anfòm, m poze cheri, m poze. Sa w ap fè la? Oh men, m poze, m ap panse de relasyon, ou konnen, de nèg zanmi m rete, m ap panse, m panse kòman vi nou ap ye demen, ou konnen. Ah cheri, ou konnen, relasyon cheri, ou konnen m pa renmen fi a cheri, fi a pa se kòb li genyen cheri, fòk kòmansman avèl cheri. Ah ok, m panse a tout bagay sa yo, men m ta renmen pou nou panse pi lwen, kisa nou ka fè, si yon bagay nou repete, paske relasyon se konsa chouchou. Ah vrèman kote cheri, deja konnen mwen. Mwen menm tou m renmen w, men bagay yo anpil nan men m, m panse twòp. Men cheri, ou konnen, m pa ka Ebyen chouchou, pa gen pwoblèm, m pral chache yon travay. Hey! Wont son chwa, men m sezi. Se yon nèg ki konn ap tout bagay mwen menm. Li bezwen al achte dlo lakay li se mwen menm. Li bezwen al achte bagay nan mache se mwen menm. Vyann pou mache tout bagay se mwen menm. Li konn fin manje li banm rès manje a ankò wi. Oh! Wi cheri, jan wè m di w la wi, sa e ke m di w afè biznis lan se li m pral regle pou mwen pou nou ka jere vi nou paske m kite demwazèl la paske l pa dakò de vi nou. Mwen menm mwen fin pase kòb la sou la. Misye gen madanm epi wap pote vin avèk yon lòt fanm. Pandan se tan li gen madanm. M pa fèzè m fèzè non, m pap kite sa pase. Poutèt sa wont misye sot fè m talè a. M pap kite sa pase, m pap fè poto misye pran. M pa ta fè sa non, men m oblije. Misye sot fout mwen yon talè a la. M pa ka, misye, m prale tou dwat, m prale ba l kat foto, gade, gade. Misye mele. Paske afè vi de fi a pa bon, paske fò nou ka jere vi nou nan yon sans. Ok, cheri, ann ale pou a. Nan nan kote nou ta pral. Enben, dakò. Ok, bon, ale konsa, cheri. Kiyès sa? Komik Boy. Oh, antre non cheri, kòman w ye? Antre non. Oh, an pwòpte? Wi, m t ap panse w ap dòmi la wi. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, men m pa janm wè w. Non, ou bon la, gen sèl ou konnen byen kòm fò w lage. M pa lage w non mwen, m pa lage w. Fè son bagay m vin rakonte w, m pa gen kèk ti bagay, m tèlman sot mache, m pa konn yon ti grangou la, al sou ka pran ti bagay m ta bwè. Èske w byen vin vè w? Se yon bagay m vle di sou mari w la. Tankou e pa tripotay m tripotay non. E pa nan djèz m nan djèz. Se pa afè moun m renmen siveye. Non, non, m konnen. Wi, se pa afè moun m renmen siveye. Men si yon bagay ap pase, mwen wè m se yon bèl timoun, ou pa anba afè moun, èske w konprann? Wi. Sa di m pa ka kite malè rive w. Men èske w pa pran ti bagay ou ta ban m? Brase m, m pa pale konsa. M gen tou piti wi. Kòm, men li w ap bwè? Ti rès mata wi. Enben ou e rès la m genyen, m konnen m t ap ba w si m te gen. M al lakay avè l. M al lakay avè l, sa bon. Wi, m wè mari w la. M wè mari w la avèk yon tifi piti. Sa di m la? M poko wè, m fè foto a, ou pa di e fèzè m pa fè tripotay, men e pa tripotay m tripotay. M pa konn jwe afè moun. Afè moun pa regade m. Paske m pa yon nèg ki sou moun. Wè, m pral montre w foto a. Wi. Men foto a, cheri, men. Oh! Grann ki fè m bay sa? Poko, poko, e pa son fim mwen la. Talè al sot la di konsa wòl gen randevou avè yon nèg epi se nonm mwen l pase l pran. Mwen m pa konnen, mwen m pa konnen mwen. M ap kwaze ak Grenn tande. Mwen k ap fè tout bagay pou li, achte tenis pou li, achte mayo, tenis, sa k vini an m achte l pou li. Epi se sa l ap fè m. Podyab ou pa konn sa. M ap fè l konn djòl, se renmen l wè li wè m twò renmen l m ap fè l konn djòl. Mwen m pa ret kay moun non. M te fin di w bagay m ale, m pa ret kay moun. Mesye, gad kòman Grenn ap jwe avè m mesye. Epi konnen l pa konn ki moun mwen ye wi. Gen de bagay yon moun fè pou moun ou ta dwe peye l wi. On sèl grenn men, on sèl grenn 100 goud m gen la. W ap pran l? M ap pran l, l ap fè m byen paske m pa t genyen. Men oh, mèsi anpil cheri, mèsi anpil. E pa tripotay m tripotay non. Pa, oh, ou fè yon gwo bagay pou mwen wi. Sa m ap fè a? Ou fè yon gwo bagay pou mwen, poze w. N ap regle sa. Sa m ap fè a m manje la menm. Pa gen pwoblèm. M ale. Dakò cheri, mèsi. Pa gen pwoblèm. Oh, oh. Gad gad sa, gad sa, gad sa grenn fè m mesye. M ap fè l konn jòj. Li pa konn kote l jwenn la cheri. M ap fè l konn jòj. E vre? Cheri. Men fanm ni, vini. Vini cheri. Sa te vini. Ah, m la, wi, ou te manke m wi. Cheri, ou genlè pa soti menm cheri. Non, ou konnen m pa renmen mache menm, m pa soti. Ou pa sot al kote zanmi w la? Non, m pa soti cheri, m pa soti. Apa de sa, m gon bagay pou m di w bebe. Di mwen cheri, di mwen. Ou konnen depi lòt fwa m wè w ap grav manje sa yo, m achte yon ti bagay pou ou baby. Ou pase yon ti kal tou piti. Epi, ya, epi ap byen pase. Wè w ap. Sa w pase cheri? Ou vle pou m al pase? Yeah baby, m ap tann ou wi. E kijan yo pase l cheri? W ap just leve ti tèt lan epi w ap pase yon ti kal nan bagay la epi. Ebyen, ban m fè sa paske m pral benyen la cheri epi pandan m nan benyen la m ap tou. Ebyen al nan douch la m ap tann ou cheri. Ebyen ok. Dakò baby. Kounye a li panse se yon bon bagay se li m pral fè avè l wi. M ap fè mawozo a konn m pral mare l byen mare epi pou m bat li. Fò respekte, fò respekte jèn fanm. Li panse m pral fè yon bagay serye avè l. Mesye fanm pa janm kontante vre non menn fanm pa janm kontante sam fèl antouka m pral frapel m frapel. ti tape, m ap met anpil tou. Wi. Yo, m fè bon pa men. Jodi a se mwen k ap fè tout bagay. Fèmen zye w, m ap mare de men w, epi pou n kòmanse fè sa n ap fè a bebe. Mwen fè tout sa m vle cheri, tout sa w vle mwen fè. Dakò cheri. Ya cheri, ou mèt ouvè je w cheri. Nou kanpe la tande. Wi. Vini non cheri. Jodi a, e pa anyen m ap fè ansanm avè w vre non, n ap kite jodi a, wè m gentan ranje rad mwen, m ap soti. W ap koupe ansanm avè Sofia Comic Boy, moutre m gras a Comic Boy ki fè m wè foto. Ki Comic Boy sa? W ap gentan konn Comic Boy cheri. Ki Comic Boy? Comic Boy, ou pa rekonèt li? Ki Comic Boy? Jodi a m pral fè w konn jòj. Kiyès? M ap fè w konn jòj. M pral fè w konn jòj, m pral fè w respekte fanm, m pral fout ou baton pou respekte. Kisa cheri? Bon, w ap koupe avè bon zanmi m epi. Ki bon zanmi? M pa gen kont. Woy cheri, poko, poko, poko.